se 4 minit sèlman. Ok, mesye. Moun pa bezwen gen zanmi nan peyi a non mesye. Dat sa m pa janm gen kontwòl Chelo mesye. M pa konn si misye mouri, si l al andeyò, sa misye devni. Kèt mesye. M pa bezwen gen zanmi nan peyi sa menm non. Bon, ann pran la non, kanpe la pou nou pale. Chelo? Chelo? Bonjou madanm, silvouplè m ka ede w? Wi bonjou, e se kote yon jenòm wi mwen vin la. Depi talè m ap plede frape m pa tande okenn moun reponn. Sa gen lontan m tande w frape frè m, men kijan jenòm nan rele? Chelo. Sa fè 3 mwa m pa janm wè misye nan zòn nan. Sa w di m la 3 mwa depi l pa la? Wi. Ou pa konn kote l ale? M pa konnen ki bò. Hey kòmè, se pa depi lè ou kite m konnen m pa janm tande ri wè w. Ah ou konnen kòmè, m pa gen fè, sa fè m pa pase wè w. Ou konnen m pa t ap lage w konsa. Kòman koze sa swa ye menm? Oh, jan w te konnen l la wi. Vrèman vre, ti jenòm nan te vini wi, li te fè yon pil kè chita pale ansanm avè m. Ah hey! Depi lè sa, li fin kite lakay la, premye e dènye jou, m pa janm tande ti mouch la ankò. Kòman e premye e dènye jou a kòmè? Kèlke jou m ap swiv sa sou nan kay la, m pa janm tande non ti jenòm nan bouch li. M pa janm tande non ti jenòm nan kay. M pase sou chemen, m al chèche kout ti jenòm li, mwen antre l koute m, leve la gad kote l wè ti jenòm. Oh oh, kòmè, apre kèlke minit, m wè sa sa vini enkonsolab, de rad dlo nan je. Sa w di la? Kyèt menn, gad kote m jwenn misye jodi a la. Ou al tou ban misye yo kounye a la baz. Yo, ou eksite m menn. Ou al tou ban misye kounye a la. Di m kot misye ye menn. Misye avèk madanm mwen, misye avèk sè m menn. Yo prese vin. Menm si m se vwazen l vre men m pa janm konn li pa janm di m afè l, nou pa janm konn afè l. M wè w trè tris, sa k pase? Non, mwen se mennaj li. M vin kote l la m pa ka jwenn li e l sòti l pa di m si l t ap sòti. Oh! Ou se mennaj li? Wi. Avè m yon fanm gwòs vin la. Sa w di m la? Epi ou menm ou vini tou, sa yon ekip foutbòl? Poze Sasou kesyon, Sasou pa ka reponn. Lè w konnen l resi reponn, sa w konnen l di? Sa l di w menm kòmè? Oh, yo di m Tchelo, Tchelo a kite zòn nan, se sa yo di m. Oh oh! Tchelo kite zòn nan, kounya kisa w pral fè kòmè? Kòm, kòmè sa pou m fè? Mizè m pou kò m, depi m nan grenn soulye, sa pou m fè ankò? Hehey! An, pitit la tray. Pitit ou a wi kòmè. Pou sa m te travay, men sa m rekòlte. Sasou wi. Wi. Oh oh! Kot misye ye menm? Prese vin di m kot misye ye menm? Kot misye ye menm? Mennaj ou di kot misye ye? Ou tout plis a bal nan tèt ou la menm. Sa w di m la? Talè m. Oh. Ou di yon fanm gwòs vin la wi? Yon fanm gwòs wi. E sa m di. Ebyen ok dakò mèsi tande. Hey! Ebyen kounya sa Sasou ap fè? Oh! Li rete lakay la enkonsolab pou Tchelo, sa m ka fè pou li ankò? Uhmm konsa bagay yo ye menm sèm. Bagay yo di sèm. Kounya sèm, sa w fè? Oh! Sa pou m fè? Sa w regle menm? Sa pou m fè? Oh! Madam! Kòman w trè tris, sa l bwè yon ti te vèvenn. He he sa! Sa k pase la? Sa Tchelo ap fè la menm? Shit menn! Misye banm manti. Nan misye misye bal nan tèt li menm. Shit! Woy! Misye fin nèvem menm. Reziyen m, kenbe afè m. Men kòmè e konsa wi. E sa pou m fè wi pitit? Sa pou m fè? Mizè a pa dous non. Èske m ka kite moun fin pale nan koze m? Non. M pa ka fè. M oblije pran sa an chaj kounya. Bon, an palan de sa, kòman w ye? M anfòm wi kòmè. Mwen la wi. Kote w pral la menm? Anlè a m prale m pral chache yon moun la. Kounya m kwaze w nan wout la, m di ban m tou pwofite pale avè w frè. Tou pwofite fè wout la ansanm avè w, petèt n a pale. Ebyen ann ale non kòmè. Shit!